ekip prezidanyo semente gari koni rive tro loen. Li santi a fel plemel, remaniman ministeriyel, oubyen yu ap chase l nan primatil. Dezorme, batay la deklanche. Bandi kokorat sras ki baze nan la kwa peris, kidnapè, plizye tizen pasaje ak chofè ki tap soti ak rentre go naiv. Ki sa kap di pou pepe aisyen kap soufri padan e gyo lage nan batay san kampe? map fè ou konè, moun soli nou yo mèm yo pasispan re lan mwey pou gang vivansan mou kapat ake. Konsey prezidansyèl la te bay Gary Kony, randevou lendi 4 novemb a 10 nan maten pou lvin bay eksplikasyon sou ekip etranje sayo ki nan peyi da iti, ki sayo vin fè. Gari koni ki te ala kampany, <laughs> padan wikend nan la, frezi se, mta ap gade ou ta pose kek peti kesyon, sa ou se pa de gogo kesyon, ok? Ebyen kounya lal, ta ap di, se pa mè sène ki nan pe ya, mè sè pito, Yon kompa yi sekurite yon angaje pou bay la polis formasyon, zami ki te promet yon, zami yon pa respekte promesyon, yon yo te di an septembe labge tagye konbyen mil solda nan peyi d'Haïti jiska prezen se 400 selman lgeye, zami Haïti yon oulel nan farine, patati patata. E le CPT yon menm yon tapre ton eksplikasyon nan mega rikoni sou moun sa yon ki debake dan le peyi. Ebyen, yè, frèze sè bienemè, dizè, efektivman, gari koni tali lot boa, li konfirme, bo, oui, eksat exactly, li, li si yè yon kontra avèk yon kompayi sekurite etranjèr ki gen pou responsabilite fourni formasyon spesyalize a la PNH, son la polis formasyon mante miliswa. A gen problem. Ebyen, eh frèze sè bienemè, padan reynyon sa, kesyon remaniman ministeryen la, pat vreman, pat vreman rete souli, se te kesyon, e, kompayi sekirite ya. E me chan kompatriyot, nan seremoni si la, se le informasyon genyen, tout konseye prezidansyal yo pat la, men volte de la, frinel de la, e responsab, e sekte prive atoul de la, Laurent Saint-Cyr. Ebyen, jounen jodi ya ankon, gen yon lote reyinyon ki prevoa fèt a troazè. Son peyi reyinyon ti not, ti foto. Ebi lan yo sa. Yo met plis not deyo, yo fè plis reyinyon, yo fè plis foto, men rezultat freze se, zèro bare. Sa ki pou amelyore kondisyon la vi populasyon an, zèro bare pa gen bagay kon sa. Ebyen, an detet ekzekitif yo, freze se bien eme, bagay la san lè. ka virè, ka chavirè nan menè gyo, pwiske nan wiken nan la, gari koni, li mem li te klel te di, 3 konseye prezidentiyel, nou osi te nan kesyon skandal BNC ya. Selon akotwa avril la, sa atik de a te di a fok yo aplike l, fok CPT a don mou ansama vek 3 mesye sayo, 3 enkilpe sayo. Gari koni mande ansama vek CPT pou posisyonel sou 3 mesye sayo. Ebyen, eh mè chèr kompatriot, yon premye versyon nan dosye yeah, a, yèr, jan ke msou te eksplik wè se to a konsey presidansyel ki te la, ebyen, eh sotande a, yeah. res lòt, yon te refuze chita ansam avek Garikoni ou Frekan, wak ap treten nou de inkulpe. Yon te refuze chita ak Garikoni, yon pap chita ansam avek. Misye Frekan? Ou pa kap trete prezidè ou de ekilpe? Ke etasyon? Fwa pa kon sa? Jodi an ankon, gen yon reynyon ki prevo a fèt nan fin jounè an, ant konseye prezidansyèl yo, e gari koni pou diskite fwa sa sou kesyon remaniman ministeryèl. E napre te tan pou nou konen, paske gon, gon zorey ki tan dek, ki di nou kon sa ke se kapab denye diskisyon. Ou prendre une décision ensemble avec M. Gariconi. Mais question moi-même, même pas si je mes chers compatriotes, changer Gariconi, mettons l'autre, c'est pour qui résulta. Changer ministre, mettre l'autre ministre, c'est pour qui résultat. Pas oublier, mesdames, mademoiselles et messieurs, c'est conseil présidentiel qui fait la primature et vous-même qui te choisissez. OK Vous chaque... Konseye prezidansyèl yo goun minister nan men yo. Eske minister yo a bay rezilda. Kelke swa joun virel, me chè ou komatriot, lò gade gouvenman ansam avèk la primatü, lò gade la primatü ansam avèk CPT, mapkele ansam avè ou, ouè, e, se 31, 21 menm denye. Lò mète tou denan yon blendè ou blendè yo. yo pa fouti fè dek yè. Se men bagay la. Men kati te yal ap bay, li pa bay plus. E rapple ou pa borisit mwen toujou di ou. Si moun ki nan sepete ya, le ou te vet yo pat fè mamit, se pa le ou sech me chèk ou patriyot, yo pral fè mamit. Aki sa ou pral fè mamit sa? Eske se te yo ap metan ba? Eske se pay? Ou pa me chom ka mamit? Dok, yo situasyon nan ap suiv de pre, medan matmozèl, zè mèsyè pou nou konè, koman situasyon ap pral déwoulè, ki chanjman ki pral fèt, ki sa kap di pou pep aisyen kap soufri, padanèk yo lage nan batayi sankampè, map fè ou konè, moun soli nou yo mèm yo pasispan rè lan mwèy pou gang vivansam mou kap atake. Nan departement la tibonit, se toujou mèm revandikasyon yo. E, nan pre tlouès la, nan aondisman akayè, Se toujou mèm situasyon ak ap devlopè, mèdam matmoazèl, zè mèsyè, mwazel, sitwayen ki pasispan la se SOS. Jamba e la, e la se populasyon pou degaje, pou l chanje sa. Pou l di, mè ki eske l vle nan tèt piya, eske l vle onsepetè, eske l vle kassasyon, eske l vle ongren moun, eske l vle sènk moun. E, elik pou ta di, tou pwetèt, mè ki eske l vle, eske l vle pwemye minis, mè ki esli vle. Non nan nivou ke nivou la sin ba fè eleksyon, se populasyon an, ki suppose mm -hmm. kwen la wye, epi, e dizay politik la an lot jan, non, se sa, e popylasyon la nou dil, ki, situasyon li men, e nou dil men ki jen pa bon pou li yan, men ki sa kap fet, men ki chwa, moun kap diriji ou fe, men nou e jusqu'a prezan, li pou pouble eksprime lè la wye, bon, se si, map ton pou nou e ki sa, nap ton takou tout moun, men nou an ap fè travay, moun ap dil, men sa ki dwe fet, Mais qui sont ça fait dans l'autre pays et mais qui ça a fait ici si négotier à la fois volonté et capacité et c'est ça seulement qu'on a fait pour l'instant avec Mikko qui est là maintenant même si grand-père monde qui toujours dit ah mon il faut quitter ait micro pour aller à là la il y a. bon mais finalement il faut quitter mon qui est à est-ce que mon grand-père là et il y en même temps et là c'est extrêmement difficile Bon, fò fè, fò fè yon kramèm, ou baka fè tou e selman, tout dè. Baka fè tout dè. E sèlman zot ki te foun kou, mè, pou nyay pa nan lari, an kol nan mikot, bè, sebe nou moun. Sè sè, lò gade kou moun, e organis, mm. e sa pa jè wol piye, ni mè pa jè wol... Exacte. Piye. Chak oye mòb, ou mè chak ogan, goun wol ki yojwi. Efektivman, sebe nan lari. Ou baka mande pou piye a jè wol mè, chak gen wol pa ou pou yojwi, se kon sa pon pasi... responsabilité, un pays à tout. Moun peut di a quitté létat mais mais nous ne pouvons pas dire qu'on a quitté unis pour une bataille. Quand on fait ka bataille, on fait un geste, on ka une action. Exactement, parce que le changement pays d'Haïti n'est pas seulement atteindre pays d'Haïti. Oui. Donc, c'est quoi qu'on doit mm -hmm. Et même par rapport avec l'élection américaine, c'est sûr qu'il faut parler de ça. Exactement. Et ou on joue à positionner sur ces citoyens américains faut qu'on ait qui vote pour, pour, pour faire et pour qui s'en yes, sure. Harris, mm -hmm. pour qu'ils soient votés pour ou Trump, pour qu'ils soient mm -hmm. votés. Est-ce qu'on va fait vote par rapport à un changement de relation États-Unis avec Haïti? Est-ce qu'on attend que le vote ou un impact impact positif sur Haïti? Donc, c'est par rapport à ça pour qu'on monde faire vote, exprimer vote. Donc, tout ça est capable de bon, moi même, même si je ne connais que. E, mèm si m barite kwe ke, ke l se Trump, ke l se Harris, mm -hmm. gomba yè ki pral chanje pou Haiti en realite. Haiti, se kon. Ose kwa. ke sa pou moun yo komprenn par rapport a eleksyon Ameriken yo, e jodi yon la, mwen ki anons se gen apil tansyon. Non, ke tansyon, si ap gade mwen la nan Washington, mwen se pale, kabare, monte mi, pase, pase fil de fem, fe, oh, oh, mè se kwa l'istwa? E ah, oui. pa ti mas di sekurite piti, non, Gasson? Ah, gen moun ki menase prena wu, oui. gen moun ki pare me Haris, poske yo pa nan afe Fambral dirije, sa se yon nan la baz, dezemman tou yo panse demokat yo la, yo fe trop de zot, yo kaze ekonomian, ou bien yo re di pouvoi da chanmoun yo. Mm -hmm. Gen moun ki pa nan afe chanp lan, yo di wap tou nan ba anwa, dok sa ve di, nou kon netanpe a man chanp, se kom si se li menm ki l'Etat. El ap diri, jeta kouze lik l'Etat. Non mm. man lik sa wale fe avek, yu kren ni djou lapman de zedens ki kampe. Kampe. Al... kampe. Elle négocie. Al c'est négoci. l'administration américaine qui <coughs> a parlé. Non, c'est <coughs> lui-même. Qui parle à que comme Nadou. C'est lui-même. Ici, je ne vais à Poutine mm -hmm. Ma à la ville. Je ne vais pas que c'est lui-même. Oui. Ou ne pas dire Biden parler. comme ça. Ou ne pas dire Biden beaucoup plus dans l'État américain, dans mm -hmm. l'administration e américaine. Mais mm -hmm. là, c'est Chomp qui a parlé. Il dit c'est lui-même. Il a fait Jérès qui posait, il a fait Guerre à Capé dans le Proche-Orient, e, il n'a pas <coughs> problème que Poutine. Il n'est pas dans la guerre à Poutine. C'est quoi ça, M. Pali? M. Yoraïl peut-être pour ça, mais en même temps, Yoraïl, il aurait mis le tout en pile moune. Et dans son apparence très sincère, tout. Il a dit, ouais Donald Trump, il connaît Akisa Oka Tanni Toud, ni tout de lui. son personnage sincère que vous avez là dans tout. Mais que le à risque que c'est Trump. Oui. Pourquoi que le qui pourrait le changer en faveur Haïti. Donk, pase ke, kelke swa desisyon yo apren, yo apren desisyon nan entire les Etats-Unis. Nan entire les Etats-Unis, pase ke, eleksyon Ameriken yo, mba se gen de moun ki ka ap etet enterese a pou mwen sa, se 5 anje fondamental sur lekel y ap defini. Se kesyon relasyon internasyonal, men politik etranger, e jeostrategi ki sak palpase nan pochorien, eske ki ap kontinue, Israel sou plizyo fon, li nan Liban, Il a attaqué Syrie, il nan Gaza, qu'est-ce qu'il a fait? Est-ce qu'il a campé Netanyahu? Et est-ce qu'il a campé Zelensky? Parce qu'on pile américain plein et au bas Zelensky trop cob. Donc chaque lendemain. Zelensky sont plus gros et une plus gros politicien qui existe sur la terre parce que les vini aux États-Unis l'ap tourné avec plusieurs milliards de dollars. pendant que gain américain k'ap plein pour pouvoir d'achat ou k'ap baisser. Donk, sa vezi... Kwa sa ki paret bizan, Marcus? Oui, mision fokopon, men se je o strategy, se entere. Oui, mision fokopon, men se je o strategy, se entere. Mision fokopon, men se je o strategy, se entere. Kwa si te Amerikek parek a yi priwite. E pati kwa ti te piti, non? Oui. E pi les Etats-Unis, sa, debake nan beyo la, la bon manje, pa vwey, Mm -hmm. Ya bo sekirite, tan zantan go katite mil, yo mil, ya lab voye pou, pou lab ede le peyi. Men ou mwen. Ou ben ke se politik, mwen komprende men. Le man gade la kayou, fason seride moun ap vive. Moun ki nan la ri. Moun kap do man bapon, ge yon tou, Amerike. Eh ouais? E de fwa, Makis, go seride ambasade kon debake nan peyi da iti. La caillou, on a chiré notre dernier niveau, Bon, On dit que nous ne sommes pas parler parce qui est ambassadeur aux États-Unis, il y a moins pour le vivre. Oui. C'est que c'est un qui fait plusieurs missions. Mathieu, il y a un voyage en bas. Il y a en bas, il pas de même dans la mission là, non? Non, mais... Sauf que quand même, il y a un qui a étudié, il y a une capacité. Ça, c'est sûr parce que le peuple est un monde qui n'a pas une capacité, pour y a mettre en bas. Mais comme si, dans le et question moyen... Pabli ye, jè, ou senate ap byen pase nan peyi da iti. Si senate sa pat nan bizisi gen lòt bagay la bregle, i pa kage l'ajan kon sa wòs Etats-Unis. Non men, men lò nan politik wòs Etats-Unis, se pa nan bizisi sou ye. Eksatèman. Ou kon... Donk sa vezi, y a de senate wò ki son, ki son riche, poske avote ah, senate wò tap fè bizis. Efektivman. Nan ak son kov poske... E pa pov, pa pa, men ki pa ]しょ? go, go lajan. Oui, ki pa go lajan, la e ba, bon, men gen mwanyen pou l'vivi kape, ka elil kape, bil li ka, teke fomil, et cetera. Exactement. Donk gen ki debak an ba, bon, mwen gen mkone, si tout moun nan organizasyon, mwou da shire nan denye nivou, Makis. Oui. Et, et... Denye et... E man gen yon ki kontre m, ki pose m kesyon, koman Haiti fe pov? Ota do model kesyon yon pose m? Koman Haiti fe pov? To ni am di, me pou ki sa? Li di m kon sa li goun paket zanmi ki kite isi de kal travay nan organizasyon. Yo pa pren 6 si mwa pou vi yo chanje pou yo gen kob. Koman Haiti fe pov? Komprenn bien. Gede moun ki sot si o zetajoun yon menon lot peyi ki moun ton organizasyon kal Haiti, Markus. Mba kache do, la pou fet tout sal kapab, oui. La pou bon, multipli bon, yon bon. probleman ba, oui. Poul toujou genyen e de dosye, de foto la pou te montre sityasyon. Me fon bako fon Tupouko, e de moun, de sitwayen, ki te petet fè ap fè benevol ou zetajoun. Non, non gen ge bon. An bon, bon. ambasade. E pos ambasade, alè mèm li tiye profi, bon, mm -hmm. tem profi ap ap prop, pos se ki lòt paye de profi ou nan biznis. Me ou mèm li tiye avantaj de an ansam de misyon ke li e al rempli. Wap wè Et Hankins qui en Haïti. Tu mm -hmm. background monsieur. C'est sûr que monsieur fait plusieurs missions. y yeah. a des pays qui présentaient. Av, qui avec Haiti. Effectivement. Côté madame avant, si, et, si, et, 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 Michel si, oui. Côté mm -hmm. pour n'est pas prend avant et on des gens qui gagnent plusieurs missions, Togo, RDC. Oui, yo ti ge avantage de misyon sa yo e yo kon gen bon mwa enanme yo pou yo jere misyon sa yo tou. Bon, mdakon, sa kem vle fò kòpren se kote moun nan te komase ya. Pase debou el soti y soti Etasuni, y ka toujou do atou, y ka toujou bon moun. Bon, oui. Y soti Etasuni, ou te del tobe nan kontinan Afrik la. Mm -hmm. Abre sa soti an Afrik, travesse nan peyi da iti, pabli ye, e, mentalite nou pa vreman diferan de Afriken yo. Gon ser yon reaksyon kap pase nan peyi d'Haïti e gon paket peyi an Afrik se menm bagay yo kap repete. Bon, oui. Bon, sa, sa li li, li evident. Ah, evident menm bagay yo kap repete, gasom. Mm -hmm. Donc, la wè an soti nan blok sa, korupsyon, menm jowè la, la deplime nan peyi d'Haïti, se konsa sa ap fèt nan paket peyi an Afrik. Kèsyon misyon, l'ONU, se preske menm realite ya, agen diferans. Oui. Men me pou avans se sou pointa lè ya, se ke lèm mm -hmm. di ke lè se Trump, ke lè se Harris, li situasyon Haiti pa pou vreman chanje, e mba kwen non an impact pozitif sou Haiti, poske, e leksyon Ameriken yo, yo chita sou an prinsip, 5 pilim, so dit a lè a politik etranjè, bon, mba kwen apos la pral chanje par rapport avèk Haiti, e byen ke gwen ti chanjman ka e demokat yo plus ou mwen soup, Yo pa telman gade Haiti, men denye, tan, denye fwa chompte la, al patre tsu Haiti. Dayo el te kritike, el te di Haiti, men sa liye. Donk sa ve di mba kwen sa prale chanje. E gen kesyon imigrasyon an kouni an tou. E pa bli etou. Men apwe, soupe men, men fw kon apwe, demokrat yo, an ti jan vle alinye yo avet fason ke republiken kompren politik imigrasyon an. Donk, neg yo gen te fon jan la, demokrat yo, si yo ta perdi, ya pral veritableman alimye si ou republiken yo. E sak fè wè program Biden nan, nou wè ki se desisyon kwen par rapport avèl. Oui, e se pa pwè si se inosan. Se pwè se kwen... Non. Gè sa wè lè realisme nan politik. Wè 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 nan bezwen fè un program, mè an realite, eske lè pwè lè pwè edè peyi ya ou bè lè kwa zè peyi ya? Eske lè e pwè lè pwè edè l'Etat ou bè lè pwè edè l'Etat? Eske lè e pwè lè pwè son pwa pou l'Etat ou bè lè pwa pou l'Etat? Sa mm -hmm. se realisme politik lan. Donc, Lè ou gade nan politik amèyken noujou diya la, yo estime ke demokrate yo mal jere kesyon imigrasyon. Pwese mm -hmm. ke e, gen de etat, yo prevoa mèm de budget e de koman ya presevoa de moun lakay yo. Donk lè ou pren al etat fe, e, nan nivou federal, se kom se nan yo yo meprize an ansam de mezur e loa ki gen nan etat sa yo. Donk sa se an realite genyen. Donk, kesyon imigrasyon pa preman chanje, bako aposha preman chanje, mm -hmm. se tejou renforsi fontyer, nou e... Orden ap pale an la gen moun kap kit Etat-Unis kap rentre e y ap vo y Haiti pandan ke demokat yo ankor la. E la pou kontinue kon sa, malouzman pou anpil la Haitien, pou anpil lot imigrantou. Mm -hmm. Gen kesyon, koun ya la pouvoi de achat, ki son lot anje ki important. Demokat yo djou, ya pal menonsye de politik sosyal, plizou mwen pou yo bay moun yo posibilite pou yo kapab achete. Men tchomp zoli men, la pou augmente taks, souk moun ki gen kap fe importasyon, pou l bese impo. E se la tchomp Et grand pile de monde qui commence à se sympathiser ensemble avec lui. Donc ça veut dire que et moi c'est mon cas qui vivre aux États-Unis, faut qu'on aux États-Unis. On y aurait les coûts et grand pile de valeur non mais. Il est moins stuck sur deux. Donc on y aurait ça. Donc tu as même ces licences, c'est pas question ça. Et c'est ça qui fait un pile de monde qui dit peut-être que tu vas retourner faire salter fait avant, non permettre que l'économie elle-même y remonte et ben on a plus pouvoir d'achat. Après ça c'est question avortement, avortement qui c'est moun suje sensib, mm -hmm. sa ou li menm ki se republiken li pa, li rete kwe ke se letak pou gen kontrol sa, on fi pa yon do a rete kon sa, epi tou li deside avote jen vle, e gen api letak, ou te... Non, yu... gen api letak, etak eta ki genyen demo... e, e, republiken ki ap dirije yo, li ilegal, oui. e, etak ki genyen demokrat yo, li ilegal, men nan, nan etasa yo, nan chak etay yo tou, menm sou ta de yo di ou gen do a fete lwa gen, men, à partir de 15 semaines, quoi ben, Bien sûr, ça veut dire que c'est l'État qui contrôle les questions, ça. Il y bah, a loi qui encadre les bah ça. Mais pourtant, les démocrates, ils ont dit que les gens libé libérer pour le faire salver parce que c'est col. Mm -hmm. C'est qui les pour décider. Donc, là encore, l'élection est capable de décider sous ça, tout comme un jeu qui est important. Il y a pile forme qui a voté c'est surtout pour ça. Donc, et, ça, c'est une qui est un important, mais bon, même pas ouais non avec politique étrangère, environnement avortement, pouvoir d'achat peut-être qui fait votre basculer pour Trump. Mais c'est presque immigration, c'est parce que même pour au c'est une nuance qui gagne, mais c'est presque même pour au Chak et ça fait me penser que que c'est champ que c'est Harris et que c'est champ que c'est Harris, je ne pas que le combat est positif qui sortir pour Haïti en particulier. Donc peut-être que y a été qui pensait que peut-être si c'est Chomp qui remporte l'élection. gonseri de milyar, Ukren genwa. Genwa pa gen anko, poske gomba e pou fon, fon sezi. Tout sa ka an la se kampay. Hmm. Men, kou moun yo rive nan l'Etat, se pralon l'ot bagay. Sa ka rive chomzi konsa ke li, men mnap kanpe tout et konti e pou Ukren, e bi kou rive prezident, li gen du mal vou l'fel. Poske pral gen kongre, akap ki pou pali nan sa. Efektivman, pa, pa blinye gen ge, menm sou kesyon imigrasyon atou, paske ke moun ki vini swa na program ba e den oubyè kèsyon CBP1 la justice te etè vini yo pa drantre mm -hmm. konsa konsa e pa bliye na kèsyon program imaniter la pou peyi da Haiti e moun ki te vini yo te vini se pase ke peyi yo gen problem etsètera se pase la Haiti tou gen toalot peyi gen Cuba etsètera me koun ya la Ou pa kad se ou pral chwazi voe yo toune kon sa, e pi pe y a toujou gen problem nan? Aso wa samdou la. Pa mm -hmm. gen problem pou voe yo toune nou. Mem jan ou prezident te pran desisyon, li vin ansama ave kon program, me pa bliye gen kestyon do a zume la dan. Bien sur. Gen ge kestyon la, jistis la, la de pase. Si pou voe y moun nan toune, kote wap voe la fol pa al mouri. E so mm -hmm. kompren sa mdou la. Dok, pran desisyon di wap pousse tout moun bak, pa ge probleme se la ka ou ka pran desisyon vre. Me koun ya la, goun posesis, goun fason l bral fèt. E menm tou bakote ekip demokrate, ge de desisyon, ge de pawal ki pale pou m diyen di, nan kesyon kampayi. Pou yo ateri, li bral prontan, an bran kesyon e, e fosken ya. Fosken ya fin pase. Resolusyon pren nan Nasyons Uni, ok. Men kou dnyan la, les Etats Unis te responsable pou ke li bay materyel. Mm -hmm. Le poula, pou la jan deke se pou materyel achete ou bien pou yo debakansan mak materyel nan peyi da Iti. Iti ekstremement difisil panse kongre a di men fok, fok li jan esplikasyon. Mm -hmm. Donk, e kelke so ajan virel, mban se tou de kandida yo, yo ap travay, nan entere les Etats-Unis d'Amerik. Men pou nan la, l'esensyel se ki sa Haitien nan diaspora, nan organizasyon, klas politik pa nou ya nan peyi d'Haïti, se koman yo pral kompote yo, kelke swa moun ki bon, menm jan prezident Tiuquia fel, menm jan la Republik Dominikène fel, menm jan tout l'ot peyi yo fel, kelke swa prezident ki monte os Etats-Unis, pou ou menm pou kon koman pral mene bakou, pou beneficyon bagay pou peyi yo la. c'est <muchin> ce mm -hmm. ouais. ça qui est extrêmement important parce que en ce c'est pas Trump qui va le décider pour la sécurité dans le pays d'Haïti, ça arrêter ouais ensemble avec les Haïtiens. Il était déjà tout qui ça et Biden même avant même l était l l il était président de Sénat, il était disparu. il était dans le dans fond là mais ça pas déranger pièce mm -hmm. Mais Chaque clan a fait une déclaration. Par et malgré ça ouais, j'en ai ou toujours été fidèle. Marcus, nous sommes paye, nous soyait esclave La <laughs> mdou esklav fidel la, se pati si esklav fidel piti nou kason. Oh, mm -hmm. nou soumet! Oh, franschman. Gen yo zanmi, e maten yan ki, ki te pose kesyon, nan ki nivou dosye Baltazay, kome ta donen nou nan na page internasyonal la, nan vga de kesyon, eleksyon ou Zetansuni. An foun pase sou dosye sa, Marcus, bagay yo komplike. Mm-hmm. Les choses sont compliquées et dernière information, même fait quoi, il y a une femme là qui a tenté de trouver sa tête, qui n'a pas dormi, qui a empilé l'argent, qui décaisser, décaissé, après les gros investigateurs pour dire, qu'est-ce que ça pour moi, pas publier la vidéo, parce que tout le monde était yo par contre, madame qui est ce qui ki passait en bas, tout le monde a regardé comment il a protégé yo O datan sa, videyo ge tan soti, ne gap kontinye depoze le divos. Mm -hmm. Mab gade yon videyo, gen yon dam badak el nabi woli, dam nan pa nipote ki, maril ge biznis, lise responsab an da biznis na, lap travay nan letan, baka ki piti nan lave we makis. Pou fon aksyon epi neg la vi nan video al di cheri men gad el. Gad el, gad aksyon. Aki ke? Aki kouraj? Mab mm -hmm. gade video am, epa, epa mwen nan, nan, nan sityasyon am sezi, kem fe mal, kem ap sote. Mba bezen di wanyan kon. Pou fin fon aksyon, neg la paret devon li di gade video al cheri men. Ou men maveke tel. Eske sa se pa ou? Mab gade dam nan... Dam nan kap tremble, lap gade videyo, ou baka fok gade, montre, montre, <laughs> ou baka bagade, nou gaso wap gade, e baka ki dzi nan la vi, de kon eleman ki, ki ba remenaje li, ki tap fonti, tap fonti la li pap gaso, man sama vek on lot, neg la fe foto yo, e bil ba di fiyan en, il la, il la tou, ouais. e bi kon yala, kon le misi pral, we dam nan na travay la, kon zal fe, Li prine te foto li te fe a son Mario, pe jan fi a tap, tap deguste. El aprive nan travay, la tout moun ap gade Mario, al mette l devan, al mette l deyè. Nan travay fi a ou la li, li pot mm -hmm. flem ou fi ankor. Pa ke mm -hmm. bouke flem nan men, e pi li paret. Foto fi a devan, foto fi a deyè, kap la li pap. Le fi a oue Mario Asuneg, la li dispose otomatik, ou dekaret kap komè. <laughs> Kon moun pran l fè? Kon moun pran l fè rete kan kan pe ou bien pou al bay nek sa akou la da model may ou sak sou la tout moun gen tan kompran l son fè. Ouè. Ouais. Men gen de bagay ou moun fotou, franschman pou fè ou moun natè dios kitan sa ma avò pase jade emilyasyon sa yo ou pa biti bitou. Di tou. Ah. Men nou desè pale ansama vek ou moun ki gen rapor ansama vek kesyon spiritualite e eh bie Makus li eksplike nou divers koze e Nde di matenyan la, la pe ekstrememan impotant pou nou pataje dosye sa asam avek kek zami. Mwen mm -hmm. pa se ki logik, se kesyon rituel pou ke yon moun domine politikman. Seks rituel, pou konen gen sa. E nan peyi da iti, mwen menm map kli ansan ma vò, mwen kone ou fe sa anpil, e lam toujou ap di fwa mizan miyo, defwa le map gade jan e gyo ap fonksyonen nan peyi ya, gon malediksyon seksyel li ki sou peyi ya. E Makus, kwa moun pi granp asem, ave di yo kont plis dosye nan peyi da iti, ke sou foli ti. Pe <laughs> kon toujou ap di mnon. Me, Nèk nou pe yi da iti, gide krim yo pral fe. Yo aranje yo, yo tout bandege yo, e bi yo lage kor ou nou chanm. A ve di kote l tombe l tombe. E yo kapabwe, majorite akon, kon pa ket desisyon kon apren, yo toujou apren nan hotel. Toujou nan hotel, 3 prezident e gen pou yo renkontre pou diskite sou kesyon T4, kesyon 100 milyon goud nan chanm hotel. Toujou nan hotel, madem sa yo ap fò pa konen. Mm -hmm. Mba di pa gen lot reynyo konvet nan hotel non men, mba ka gon peyi tout la set jounen, gen pieboua, gen, gen, mba ket espas istorik, ale, ale anbayo, gen institisyon yo, ale la. Men se toujou nan otel ne gwa pran e on se ri de desisyon. Akon se si, akon se la, e akon sa ou pa janm dire pou, pou anpil tan. Ta yi akon otel yoi. Ebyen gason, li fèm konen ke politisyen yo bezwen ekane seten pouvoa pou yo bie chita dominasyon yo sou moun, sou kolaborate yo, e non selman sa tou sou populasyon. Li eksplike mgon pozisyon ki rele pozisyon levit, apil moun kapa we, ki sa mou sa vle di, me pa borisit nou plis itilize mou bakchat la, Marcus. Ave di la, ou le de ronnen... E borisit nou plis itilize levit, menm konen, e de... kosa wot di la kreol? Non, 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 wan non, fransè, pozisyon levit, la kreol se mou bakchat. Ya. Le vret? Non, yo, yo di le vret yo, le vret, yo di levit tou. Ah bon, m A bon, mwen bat kon levit la? Bon. Non, o, bon. yo di levret, yo di levit, e eh, men ankre yol, yo di nou bakchat. Ok. Eksatè man gaso. An angla yo di dogi style? Ay, ay, ay. Oh, Espanyol la, <laughs> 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 ban ou... Mwakis ban outi pan yon lat, ou mat ban outi pan yon lat? A, mwen yo kon, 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 E pozisyon sa, se pozisyon ki apopriye pou kesyon satanism, la yo ap fe pratik seksuel yo. Ebyen, le moun nanado, gen de jes, gen de pawol ke lap di, ou pap gen kontrol li. E nan divers videyo e baltaza yo, ou fom zou gen gade blizye. Ou pa yon pa gade non, ki moun ki pa gade <coughs> ? <laughs> pase kede bagay Yop pale de yo Bezoun kompran Fo gade, fo we yeah. sak te pase E majorite medam yo vre Tout pran bak chatou Tout net Tout net oui Sa ka arrive gen ti devome e, e, Ti patisa papage Gen yon nan videyo yo wap gade misye Kapdou koming, koming kom, kom si moun nap fel Ou wè la plage San kampe

Aye, aye, aye. Na le vret del Perou. Ou bien Jody Style, en anglè. Aye, aye, <laughs> aye. Yo bay balta za tisu nou, eh? e mm. yon ki lè l balto, men laka yon ki lè l belou. Yes. E msè sou anèk yo estime ki msè bien paret, msè mm -hmm. bien kampe, e msè bien kampe, mè dam yo estime nan tout kol. Ayem pou mpontama pou lè yon mpon ba yabdi sou msè. <mérimidum> Mse Sonnek li atire Medamyo tou Avèk seks li, avèk fizik li tou Mse Sonnek li atire Medamyo Mse Sonnek ki bien paret Mse Sonnek ki atiren Mse Seduizan Ki donk ki e, Sa se yon aspe mpense kakonvek Medamyo Dezen ba alantou sa ke gède fi ki estime ke Mse Sonnek ki jen jan Yen bi be bo konversasyon a Medamyo La tire yo E E Apparemment, il y a un madame, ça y a pas trop été collé, pour n'a des paroles toute la journée. Tout. Donc, ça C'est comme un pile vide. Exactement. Et donc, ça veut dire, ça a une réalité On e ou, mm -hmm. est goûté madame. C'est vrai, je <laughs> suppose par exemple procureur la, le procureur général là, qui est Anatoly Ngouma, qui d'ailleurs a été en dit comme ça Il y a pas une enquête sur monsieur pour connaître si quelqu'un est sexuellement transmissible. Si oui, il a révélé que quelqu'un. Il y a, m'a mis en prison comme délinquant et il les délits de santé publique. Donc ça veut dire, monsieur, on est marché par Donc, le procureur général a fait parler tout parce que madame n'y va sans baroulou à tout. Exactement. Et, madame n'y goûte de la douceur. Je est très en colère contre Belo ou bien mm -hmm. Balthazar. Effectivement. Eh bien, pour nous avancer, Zamia, explique-nous. Pratique sexe rituel, ça y yo souvan plu sible fom marye. Mm -hmm. Paske leke on enmi vle deposede yon gason de pouvoal, se madam nin cheshe. Paske pabli ye lom marye, gen seman ke ou fe, gen ak maryal la, ki se yon dimensyon metafizik, mm -hmm. alians, donk spiritualite ya, spirituelman, madam neg la, li posede sa neg la gandol pase nap pe de kouche ansam. E sa kfe ou souvan djou, pa fe bagay avèk nepot ki moun, mm -hmm. o moun kap fe bagay ansam avò, e pi puis, sou puissance ou gen sou, lap chèche. Eksatèman, yeah, si. e, lap, lap batay pou l'kouche ansam avò, pou ke l'kap pral. E imediatman neg sa fin batay, li kouche ansam avèk madame ou vin piti devol. Pase puissance kote gen yon, li pral nan madame ou. Et sa si. E eh miye gason, le yon gason kouche ansam avek madame yon lot neg. Li di minye gason sa, li fe moun sa vi non souzom. Neg sa pedi otorite divini sou fom. Mm -hmm. E eh, yon bagay m kapap di kikle paske an pil fwa, lor kon wè goun neg ki marye pi madame ni ap trompel, madame nan pa jam respiktil. Mba kone si nan tou a jou e sa deja makus, men ou santi, oh, mbe glavine semblon jorjot. Mba te gade l, l nan nivou spirituel, te mm -hmm. gade l nan nivou piuman fizik, e ou mm -hmm. lasyonel tou. Deja, ke se fia, ke se gason, se ou chwazi tou an pe moun wavella, se ke goun gwo mank de respet. Mm -hmm. Mba rekomman pou respekte moun wavella, ke se fia, ke se gason, pour décider que vous trompé. Parce que prendre décision pour tromper, Mon énergie que on ne pas là encore, on respecte pas là encore. Donc bon. et et même une problème que avec Baltazar. Mm -hmm. Et en parlant mesdames ça attire attention, c'est que pendant mesdames, fait ça au que et si oh. bon, moua, oui, joy, an, moua. Moua, comme si on montait y aurait même ici. Il y a moi Monsieur. Oui, joy. Même ici même. comme si Madame Monsieur. Exactement. Même ici même, ça que je remarqué. Depi l vini, apre na fet si bo a. Just ponche. Non, mi se pa nan preliminè, mi se pa nan... Just ponche. Gen kote mi se pa, men mou kon wè gen nek ki na pase ti kache nan. Mi se jase mou ve fonde ba elal touf. Men koumba, <coughs> mabese, yaswa, yaswa mab pale dekhan, koumba, <coughs> mabese, mese koupen parapwa sa tou, mwen mm -hmm. pense ke avan, mi se entre nan sen nan. Parce ke, sa nou, se pa ti kote vreytable moun mi se bezwen pran. Men mwen gen impresyon, son impresyon ke liye, puisque mwen pa mm -hmm. gen Génetibaï kap di nan téléphone bien avant que cité moun déjà. Exactement, vinn jwenn mwen, m'a vise yon jeune monsieur, tout mouillé. Et gen yon vidéo que mwen goundam ki vinn jeune monsieur, sans culotte. Exactement. Ou mete l sou biwo a et puis tout. Ou a regardé et monsieur il pa gagne. Il pa gagne. Bon, ça les gouttes là. Gen nou relè goutte, relè goutte parce que monsieur gran pile sèn ensemble avec lui et apparemment son bisexuel li et tout. Bipou an founi pou an, an gason? Efektivman. Ya. Yeah. Ebyen, eh zami an pou fini ansama avèk e dosye sa, Makus li eksplike nou. E lò wè moun sa yo ap fè jan di aksyon sa yo, yo pase ni devan, yo pase ni deyè tou. Pase ge de pwisans ou bezwen na kesyon politik, kou fèl di devan, e fò pran l pa deyè tou, pa bliye si bon di yo te mette lòd nan, nan baye la, i devan selman pou fèl, immédiatement ou oufèl fait le pas derrière ou violer loi ça donc gon pouvoir en plus ou vinn gagner laisser na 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 derrière le son bien moi prend le son bien et on prend dans quatre deux moun qui a fait sexe exactement qui a con garçon mm hmm garçon et garçon prend énergifia ou bien c'est na et fiia non qu moun qui contrôle derrière de moun qui contrôle derrière de ça veut dire si garçon en derrière garçon non elle les prend elle les prend se lik pral, pase se, se lik deyè. Sa vezi, on fik fè seks avè kon gason, mm -hmm. se lo, nan kadi sa pali ya, mm -hmm. e, si, depi gason an pren l pa deyè, gason otomatikman domine, sa vezi, gason an getan, kon an priz sou li. Eksatman, pase ke, ba, e, jan leten el temete l la, se devan devan, ou men mou pase pa deyè. Mm -hmm. E, nan sens sa, pabli, ge pa deyè, se, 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 se ti bakchap, men ge pa deyè tou, c'est anus dans oui. ce que je parle, c'est dans ce sens anus. Ah, ça anus okay. c'est pour debout il vient dans une question anus ça sont l'autre vibe c'est l'autre dimension c'est l'autre dimension ça sont l'autre yeah. pouvoir aïe pas oublier si derrière il même ces bagues qui t'es supposé sortir là dans seulement et puis qu'on y a la wap fou les bagues entre là dedans wap fou les fou les rentrer et bien là on l'autre bagage wap chercher on l'autre pouvoir ou ap rentre sour, ou ap retiran dom, parce que ap rentre en côté, qui pas de supposer rentre. Ou okay. ap liye nan doa, gen de, de option. Gon gen un bi ou gen un bi ba. Oui. Si wap fe ba l'asem avec boubou, tout se ba kichat wap ba, sa son lot, sa son lot realité. A y feeling, yon a plaisir, plezin. Mais immédiat mou al nan anis la, sa son lot option. On yon lot bagay ap chèche. Donc, mes amis, ve yé, parce li explique m ke, anis la se tan kou la se sent gravite ya, ki liber e absorbe les enerji. Mm -hmm. Dok, si yo moun pran plezi ale foule, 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 la se ou konti ki sa wap cheshe nan san sa. E nan kesyon rituel, pou kesyon pouvoa ramase enerji, wap wè moun sayo, yo, yo toujwa pou fe bagay nan toudeye. Nè san mi? Nan magi seksuel, ansama vek enerji san, an pil fwa, Ou kon wè goun seri de moun ki ap biyen pase. De fwa se jenti moun yu ap lè de kouche nan anis. Well. Ou bientou, yon touye moun. E nan moud lan, wè toujou jwen goun seri de moun ki se atis, gwo politisyen, gwo jwè foudbol, nou yon toujou ap fè skandal nan kesyon seks. Mm -hmm. Ase, yon bezwen multiplye enerji yon. E pou yon jwen enerji sa, yon kon patisipe nan seri de, de, de fèt.

Lè lè chache mette madamou nan pos la, ou mè mou konta madamou pran, pran grad. Mè ou mè ta ranjou. An ba, an ba, yo ap vowe yon moun kan mèm, kap kouchan san mak madamou. Sa ka rive l pa fèt nan mou bankè yo bali pos la. Sa ka rive, yo fè l tou nan mou man. E imediatman, moun nan fin kouchen madamou, kelke swa volim pwisans kote gen, yon te opoze yon san ma vek gouvenman ou yon san ma vek moun nan, ou vin piti devan l karima. Mm -hmm. Paske, li tap chèche kontro lou, ebyen, eh li pat karive sou nepot koman, gè li bagay ou kapachwa li fè. Utilize madamou. Men, utilize madamou, paske, ou mari ansama vek fia, gon akke ou siye, gon seman mm -hmm. ke ou fè, ou pataje menm kaban ansama vek madam nòt, enerji nou travese aljwen yon ak lot, ebyen, eh li sevi ansama vek madamou, pou ke li kapab redwi ou. Epi tou, ou, Seksouè la son instrument redoutab an politik e gen de fom ki kouche ansama avèk yon neg pou maril kapap genyen gen promosyon nan travay li. Ebyen, e le fia kouche ansama avèk yon neg pou kapap gen promosyon nan travay ou, ou vin yon souzom gareman. parce que fait des fois en dedans quand moun a mon con ap shush shush y a des petites sapas petit sapapointel, ou pas qu'à critiquer fi ya". Oui. oui veut dire, les domino carrément ou pas qu'à quitter même le même job là bon lien parce que c'est l'effet pour même tout donc nous tous les deux on pas là exactement pas qu'à critiquer encore ah eh bien les tout expliqué nous Marcus et les que gon moun. ki kouche ansan ma vò, mm -hmm. swa pou travay, swa pou promosyon, biye kap fon rituel ansan ma vò, moun sa ap toujou batay pou l'ponpadeye, e wapouè mm -hmm. moun lap chèche pran yo, passe madan marye yo, moun ki marye yo, yo gomp lot puissance. Moun na ge enerji pal, an mèm tal vin ge enerji maril, ki vin mele, mm -hmm. nou kounya la, fason moun na vin kouche ansan ma vò, e pi gede pa wò lap di, li ramase ni enerji pola, ni enerji negla. Dok, ou vin pa reprezenter anye, e negla tou pa reprezenter anye. E lo wap gade nan dosye Baltazar la, wap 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 ki tip de moun ni plus kouche, se moun marye, se madame responsable la jistis, pitit polis pase, e madame, madame frey pase, Madame Tonton tout c'est toi regardez comment madame n'a pas dit ah chez la vie ça. Elle a dit oui. Donc oui. moun sa yo qui passe et là où ils prend forme enceinte qui marie là la son l'autre réalité parce que gede ti moun ou depuis depuis nan, nan vente ti moun na bon nan pas un bon nom ni Tout ça yo yon existé c'est des causés qui passe dans le monde. Et femmes dit ça au fait dans le pays d'Haïti parce que même me ou se série de bail qui a fait dans le pays ça. C'est pas grave. Même me on te gien. Gien moun qui fait le Marcus ensemble avec jeune moun. Gen moun ki fel ansam avek moun ki marye, sa depan de dimansyon ke wap cheshe ya. Gen moun ki fel pou yo rete jen, gen moun ki fel tou pou yo toujou puisan, gen moun ki fel tou pou yo toujou rete ap domine anle pou yo toujou ap pale deyo. Moun konen goun responsab la bak nan peyi da iti, e goun blok moun te rete, te de gen deti roten, li mm -hmm. de met yon la, li met yon la. La pral dépose sa la vina ou l'autre. Dans le journal elle a dit qu'on crase pas de 5 à 8. Timoun, de, ou oui. Timoun l'école. Des fois, on voit dit qu'on a passé avec un uniforme. Imaginez on a un espace côté mea pour arriver dans l'école côté ou elle n'est pas les Le baguette bloc qui souille. Oui. Ça veut dit qu'on a un espace dans sa marque, à tout uniforme, il y a un espace. C'est le suivant, il y a le papi. Il y a un papi, non? Eh bien, Kounia là, Mouna explique même que scandale qui pète, ce n'est pas un scandale qui petit pas lié. Des fois, ou même, il y a des sacrifices qu'on a fait, des énergies qu'on a bralées, des gens qui ont énergie l'énergie sous l'oupa caralel. Vous mm comprenez -hmm. Il y a des gens mm -hmm. là qui sont allés pour coucher pou ensemble avec des gens pour pump bagaille dans l'oupa caralel. Des énergies qu'on a bataille, pas bon passé. Eh bien, Zamia expliqué Se vre ke gede anket ki tap menen sou kesyon korupsyon, e pou a video sa ou vin pran la ri, se sur ke goma dan marye misye al batay li kouchan san mavel, epi enerji agye let wap pou li, epi boum bagay la vin pran la, la ri. Dok, sak ap pase misye al la, li eksplikem ke misye merite l, pase gede dezodwap fe nan, nan mariage, ou marye ou mem, e sak grav la makus, misye gen sis pitit gason, i ba enti finan. Si t'es gentil fille au moins t'as réfléchi à ces gombo en créole qui dit qu'il frappe pas l'épée peps et qu'il va pas le même p. Oui. Non mais moi pour caser Madame ou nous mettre des il y a petit revanche sous petit tout quand même. Par exemple c'est dans ça. Il aller début bien aller faut qu'on retour. Effectivement c'est comme ça c'est comme ça c'est comme ça le monde degré. Donc bien mal la journée la nuit quel que soit janvier là ou en on réponse par rapport à ça mais avec on zacque ou t'es fait donc c'est extrêmement important pou kon a ki moun wap fonksyonè, pou kon a ki eswap maryè, e, e ve mette kontwal sou bou bout la, pre swen bou bout la, pase defwa mesyo dep yo fin maryè, ge de parol yo pa di madam yo ankon, e de vakabon an la riyaki, telman ge koze ma krisyon, mette parol pou, e nan mette parol, mette parol, de boutan de bagay la mouye, hm. Faw oh, jenon kote pou yo seche, lou mwen pou pi le kafe la da. Ministre Afèr Etrangère la, et Dominique Dupuis, ki ta pale sou kesyon deportasyon, Marcus, bak ma konen sou tetan de parole li, li te anons se genye e gouvernement ki pran desisyon, yo kontakte yon firme internasyonal, pase ke kesyon pote ti vide yo, di mgen sa, mgen sa, men dosye sa yo, fok yo gen yon bon kabine ki mwen kampe, pou defan dosye les haisyen. Mwen bon, panse se yon bon desisyon, men apre tetan pou nou wey, Ki aki sa sa ap abouti paske souvan pa wali yo bienvini, yo bien chita ou, mbata dono makis. Eske ap gen suivi tou paske voilà. Dominique Dupuy ap fe dwe jou anko an plus kom menis? Bon, jodi an ap pon. Oui, kom menis. Men, es sa ki pa bon a ou? Kit, ou vo e Dominique Dupuy ale, sa ke l tap fe kite bon yo? yo suppose ge suivi ki fet pasi. Se sa liye, se la kontinuiti de l'Etat. Mem si moun brale, moun apvini. Et tout dosye ki te get an goun kou, ki yo suivi yo normalman, ki yo suivi fet la dan yo. Men nou konen e generalman, pratik negisit, yo vin nou job, yo vin fe afe par yo poske, e kom si sa moun, moun ki te la avon l'Etat fe yo, pa reprezenten an. Alos ke l'Etat se mwen pren loun bout, mette loun lout bout, ou men moun kontinui pou li vivon. De jeneration ah, en jeneration. Oui. Bon, nan peyi da Haiti, malerese, man son lote realite. Et c'est ça que de fait des fois, les mounes na bataille pou l'dou m'apprétirer un tel la, obligez poser question, pou fèk y sa? Pou fèk y sa? Pas gè probleme pou rétirer, mais si ke moun na poson aksyon ki bon, gè de avansi kè l'tap fè au nivou international, gè de dosi kè l'tap trité, mais ou mèm l'envini, parcey, Sa kap pase yo nou se les Haitien, nou pa karit ap gade, fok gonde desisyon ki pran. L'internasyonal ou bien, ou l'ot peyi kapap toujou denose, men responsabilite a se, ou, ou pou fe, l'ot peyi a respekto, ou l'ot peyi ka toujou pran defanse pou men. Li menm tou defwa, lè ke l fè deklarasyon, an, souvan se pou l jouen nou bagay nan mon lot, ou bien pou l frape, pase se, se politik kap fèt. Se mèm ki pou konè ki konton pralè, ki son deside pou sitwayon yo, ki son pralè fè pou fè le moun antyen respektè yo. Mèm pa rapò avèk pou m fini, pa rapò avèk kontinuitè de l'Etat, fò moun nou komprèn nou bagay. Kontinuitè de l'Etat pa vle zi ki si moun nan te sou an mouve route pou kontinuè avèl tou. Pò se sa konri vè mm -hmm. kè gède moun nou wè plase nan l'Etat, se paske efektsivman li nan yon mouve route ki fò routinil. Mm -hmm. Alo, e, soujwen moun nan an mouve route ou pa ka nan kontinuitè de l'Etat efektsivman, d'akwa avèk sa. Men, fwa genyen la kontinuité de l'Etat nan des aksyon ki pose, ki engaje l'Etat nan sens pou menen peyi an kote, e plus ou mwen enteresan. Se de sa nan pale en realite. Efektivman. Se normal ke, an prensip, sou evo kon moun, se pas kon ou estime ke li tapman l'travay par rapport a objektif ke l'Etat a genyen, ke l'fikse, par rapport a plan, vizyon ke te degaje ya. Men, an menm tentou, fwa kou evalue aksyon yo pou gade ki san kaken belade yo ki ale nan sens enteres nasyonal la. Mm-hmm. Parce que international là, c'est lui même qui doit dominé. c'est ça qui est plus important est-ce que la décision y pour au niveau du ministère des affaires étrangères est susceptible pour permettre que les yo même yo ou l'autre gens yo favoriser les yo qui a repatrié yo yo, yo canaliser en façon pour yo, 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 yo comme si relocaliser avec dignité depuis c'est dans ça là il faut qu'on continue mm. mais le principe là c'est que alors pratique qui est en Haïti retirer un monde c'est tout changer cap là c'est tout mm -hmm. changer direction, c'est tout changer vision, c'est tout changer. C'est l'autre bagaille qui brale le fait. Malheureusement, c'est ça. Bon. Et avant même nous terminer, déjà les 9 heures, gagner Maurice Léonce, footballeur entraîné. Animateur, émission radio, professeur, Litterati, écrivain haïtien qui fête 10 septembre 1921. Jérémie Moris à, à soir lundi 4 novembre 2024 là suite après un malaise l'été gagné. et ces derniers mois nous rappelons nous sur réseaux sociaux, Marcus nous tape des vidéo professeur Maurice qui tape marié donc eh bien, hier les grands dernier soupirs nous souhaiter toute famille kondole yos avan menm nou ramase se paket nou Markus, se li important pou nou kite moun yo avek uh, souris ou levyo paske ou konen kesyon stres la ah, la pil gaso bon, ou imagine ou Baltazak al l'eglis <laughs> what is going on hey, Markus, Baltazak l'eglis Baltazak oui si vous pouvez what I believe that <laughs> <grables> Poujou wè sa kap fèt de lè fò dè? Oui, sa son lot kòzè kap wè glè net. Kòzè <haz> la chè wè kap wè glè la. Non, sa yè e la chè. E Ou lè glè zadorasyon wè fèt epi kounyala wè wè gado fòm kap vire. Kè tè syon? Kòt kòt so vè anan bagay sa men? La chè rè e feb. L'esprit a bien disposé. Oui, il y a un espace là, c'est vrai. <laughs> hein? ben, et on ne sur pas aux de la chair. Non, là, il n'y a pas de si tu as des sacs à Jamais. Non, non, non. Parce bah, que là, c'est imaginer comment l'a viré, comment l'a tourner comment l'a mettre comment l'a retiré. Dernièrement, pour nous finir, garçon et Mon où... ami Kitty, si mm -hmm. ce n'est pas, pas pour pécher l'Église fait Évidemment, d'accord. Parce que l'Église, c'est pas un et sanction pour saint c'est un hôpital pour pécher et même d'accord avec ça mais en même temps tout dire dit ça nous faut fond montrer monter dans quel niveau que la chair prend le sous l'esprit Et et on parle spirituel qui a parler ben ouais et fidèle là lui même c'est une belle petite vidéo là regarder donc c'est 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 ça fond dit ça nous et à tous ces informations oui mais c'est ça C'est danses <laughs> Merci, et, <laughs> mon Foucault, et nous passons un bon, bon moment aujourd'hui à la information. Et à la et puis essayer entre nous, ensemble avec tout mm -hmm. Et former faut par rapport à la débat que nous avons fait. Nous souhaitons continuer sur la même ligne, puisque mm -hmm. nan, mm -hmm. bo, kan, de vous voulez savoir important dans travail que nous avons fait. rendez-vous demain, puis déterminer pour nous continuer le travail là. Efectiveman, mersi tout moun, radevou ka seta le konsap pou yon lot edisyon spesyal E veye kote nap met pien nou, veye akimoun nap euh, fonksyone Dok gede moun ou kapap toujou pon plezi avel, me gede moun ki pa merite Men, mende bay ou kon fin prama kus, sa kon fon regret pou tout la vi mm -hmm. De fwa, on, foun, on, on kepe kon fon pedi, on foun Dok, se vre ti bay la douz, men veye kote wap metel, ge koto ka metel ki ka kapab lago nan tèk chaje, ki ka fò regret, mèm sou toazyèm jenirasyon. Ah ouais. Veye tout moun, babay, bon la jounè. M ramase pakèt mwen, koz, abitan pa mize la vil, m pralè, mè, map kito, nabrapa pa modje, pa paske sè li mèm sèl ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.